Men depi maten m bezwen ti dlo la pou m benyen, paske m ta fè ji fanm pou m ay regle. M pa fouti twouve yon moun pou al pran yon galon dlo pou mwen. Mon Dye, ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Oh, sè Joul! Bonswa, pas. Oh, ou gen galafoun wi? Wi, m gen galafoun wi. E de chantè pale. Kòman bagay yo la? Yon ti dlo m bezwen pou m ay benyen. Oh, e kot timoun yo? Ki timoun? M gen timoun? Koze k gen isi? Oh. M pa gen timoun lakay la ke non. E ki moun ki pran ti dlo pou ou, sè? Ki moun ki pran ti dlo pou mwen? Moun bòn volonte. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Tankou ou menm ou ke kay pran galon an pou mwen. Sè Joul. Sa k pase ankò? Mwen pou kay pran dlo a pou ou? Ah ah. M pa ka konnen apèn m sot legliz. Apèn ou sot legliz. Sa e tabak non, John. Jan m ap gade la, genlè pa gen, sè Joul. Non, pa gen, pa gen. Pa gen. Vòlè konfime. Son gou. Wi, son gou. Men, genlè jodi a la m p ap manje menm. Non, m p ap manje non. Sè si w al pran galon an pou mwen, m gon ti manje la, m p ap ba w. Oh! John, e men l di l vre. M pa di w, ou gon bagay la. Enben ban m li, lè m fini m avè Non, non, dlo a pral pran van. Yo mande tounen. Kòman? Pitan. Selon Antoine ye, on fidèl pa gen dwa voye pastè a nan dlo non. Li pa dwe voye pastè a nan dlo? Non. Oh oh, enben se ou kreye bib sila. Oh. Oh, mesye, nou fè erè. Okontrè, tout sa fidèl la gen, li ta dwe bay pastè a li. Ou wè si li pa pastè a, li pote li bay madanm pastè a. Koze isi yo anpil, men sa ke tye mal. Se pa vre! Pandan ou ap pale de. Nan bib la sèlman li konsa. M pa fè bib. Ou pa fè bib, bon kote yon moun te ka kanpe. Men li, ou wè m ka fè bib sa. Kote yon moun te ka kanpe nan figi yon fidèl pou ta di konsa tout sa li gen pou li pote li ba w si li pa bay pou li ba madanm. Pa rans ki gen isi mesye. Kòman pou li ba madanm. Genlè son fo pastè ou ye. Gèt manman w. Gwo vòlè.